Byenvini sou chanèl Anglè ak Kè Kontan. Nan videyo jodi a, nou pral aprann koulè bazik yo ann anglè. Lè ou ap dekri objè yo ki nan anviwònman ou, ou bezwen konnen, ou bezwen ka di koulè yo ye. Se pou sa li enpòtan pou gade videyo sa a jiska lafen pou kapab metrize sijè sa a byen klè kou dlo kòk. Avan nou kòmanse, pa bliye abone a chanèl la pou pa rate okenn nan bon bèt nou abitye bay sou chanèl sa. Pou nou kòmanse, kòman yo di koulè an anglè? Pafwa ou kapab wè yo ekri color, C-O-L-O-R, e pafwa ou kapab wè yo ekri colour, C-O-L-O-U-R. Ki diferans ki gen ant de òtograf sa yo? Pa gen youn ladan yo ki fot. Lè li ekri avèk U, lè sa ou nan anglè britanik lan, lè li ekri san U, lè sa se anglè ameriken an ki ekri li konsa. Si ou poko konn alfabè anglè a byen, si ou pa ka eple mo yo byen, gen yon videyo nou fè espesyalman sou alfabè anglè a, ou kapab klike sou lyen ki parèt anlè sou tèt videyo an pou kapab ale gade videyo sa nou fè eksklizivman sou alfabè anglè a. Etan done ke nan chanèl la nou fokis sou anglè ameriken, donk nan rès videyo a lè nou ap ekri li, nou ap ekri li C-O-L-O-R, color. Kòman mwen kapab di ki koulè yon bagay ye an anglè? Imajine m ap pale avèk yon moun, mwen di, ki koulè tèl bagay ye? M ap di, what color is? An nou wè kèlke egzanp. Si mwen vle di, ki koulè liv la? Mwen kapab di, what color is the book? Oubyen m kapab di, what is the color of the book? Si mwen di, ki koulè chemiz lan? Kòman m ap di sa an anglè? Ki koulè chemiz lan? M ap di, what color is the shirt? Oubyen mwen kapab di, what is the color of the shirt? Kounye a la, an nou ale wè an detay koulè bazik yo an anglè, kòman yo di yo. Kòman yo di nwa? Black. Kòman yo di blan? White. Kòman yo di wouj? Red. Kòman yo di vè? Green. Kòman yo di vyolè? Purple. Kòman yo di woz? Pink. Kòman yo di jòn? Yellow. Kòman yo di gri? Gray. La ankò, li kapab genyen de òtograf. Li kapab gray, G-R-A-Y, oubyen li kapab G-R-E-Y. De òtograf sa yo, se menm bagay la. Lè li ekri avèk A, se anglè ameriken an. Lè li ekri avèk E, se anglè britanik la. Donk, pa genyen youn ki fot ladan yo, men sa depan de ki rejyon anglè ou pratike. Epi, genyen koulè oranj. Oranj, m panse ekivalan se sa nou rele jòn abriko. Kòman yo di sa? Orange. E kòman yo di ble? Blue. Ok? Kounye a la, ou konn koulè de baz yo an anglè, nou pral eseye fè fraz ansanm avèk yo. An nou ta di kounye a la, syèl la ble. Kòman m ap di sa? Syèl la ble. M ap di, the sky is blue. Si, kòman m ap di tab la gri? Mwen ap di, the table is gray. Kijan m ap di kravat la blan? M ap di, the tie is white. Kijan m ap di soulye mwen yo nwa? M ap di, my shoes are black. Kijan m ap di kreyon an vyolè? The pencil is purple. Kijan m ap di machin lan wouj? M ap di, the car is red. Kijan m ap di asyèt la woz? M ap di, the dish is pink. Kijan m ap di ankadreman an jòn abriko oubyen oranj? M ap di, the frame is orange. Kijan m ap di fèy la vè? M ap di, the leaf is green. Kijan m ap di solèy la jòn? M ap di, the sun is yellow. Kijan m ap di je li yo mawon? M ap di, her eyes are brown. Sa yo se koulè yo, kòman ou kapab pratike koulè yo. Eseye fè ti fraz lakay ou, pratike yo pou kapab metrize koulè yo. an anglè. Vwala, se la nou mete yon bout nan videyo jounen jodi an. Nou espere ou jwenn kichòy nan videyo a. Pa bliye like, abone e pataje videyo sa a yon zanmi w ki enterese. E si ou se yon moun ki ap chache yon kou anglè patikilye, ou ta vle antre an kontak ansanm avèk nou, nou kapab travay ansanm avèk ou selon orè disponibilite ou. N ap kite enfòmasyon nou nan deskripsyon videyo a, ou kapab antre an kontak avèk nou si w se yon moun ki ta renmen gen yon kou anglè patikilye. Ciao, see you next.